Bonswa, bonswa. Jodi a, mwen vle pale de yon bagay ki vrèman enpòtan pou mwen. E m panse se yon bagay ki sipoze plis rekonèt nan mond lan. Mwen gen 7 an Ayiti kounya. Sa vle di mwen pase anpil moman avèk Ayisyen. So jodi a, mwen vle pale de kèk bagay mwen renmen kay Ayisyen. E si m ta pale tout sa mwen renmen kay Ayisyen, lis la t ap twò long, m t ap pale pou twòp tan. M panse m ap just pale de kat pi gwo bagay mwen renmen kay Ayisyen nan ti moman m fè nan Ayiti. Paske kounye a m gen anpil zanmi ayisyen e menm gen fanmi ayisyen paske mwen marye avèk yon Ayisyen. Alò m ap pale de kat pi gwo bagay mwen renmen kay Ayisyen. Paske 4 se nimewo prefere m. Wi, premyèman, sa mwen renmen nan kay Ayisyen, yo konn pataje. Se yon kilti ki renmen pataje tout bagay. Sitou pou manje. Si yo fè yon manje lakay yo, yo p ap janm pa rele yon vwazen pou vin pran yon ti bòl manje. Oubyen yon ti fwi, nenpòt bagay, yo just, yo vle pataje avè w. Menm ke yo pa t fè ase manje yo ta prefere pou yo pran ti asyèt pa yo, ke yo t ap manje, yo ofri l ba ou, e yo menm yo degaje yo, yo fè yon lòt bagay pou yo manje. M just wè sa twò bèl. Paske sa pa twò, li egziste nan peyi m, men pa konsa. Dezyèm bagay mwen pi renmen kay Ayisyen, se yo konn resevwa moun byen. Sa twò bèl lè m panse ak sa. Gen yon egzanp m ap ba ou. Nan moman Matye, siklòn Matye, ki te pase nan Ayiti, m bliye nan ki ane, ou konnen li te vrèman, vrèman mal pou Ayiti. E nan moman sa, mwen menm avèk mari m, avèk kèk lòt moun, nou t ap desann nan sid la pou pote kèk bagay pou moun nou konnen. E lè nou rive Okay, nan zòn Okay, men li te nan yon ti zòn ki rele Kavayon, li te kòmanse fè nwa, ou konnen li te pran anpil tan pou nou rive akoz de inondasyon, tout dlo ki t ap pase sou wout yo. E lè nou rive Kavayon, nou pa t ka kontinye ale paske li twò fè nwa, li pa t safe, wout yo te vrèman mal. Kounya, nou pa t ka jwenn okenn kote pou nou dòmi, tout otèl yo te full, tout ti kote nou te jwenn sou wout la, yo te plen moun. Nou te gen yon moun avèk nou, li te gen yon zanmi l nan zòn nan, li just rele yo, li eksplike l sitiyasyon an, li di, "Vini, vini, nou mèt vini lakay la, n ap resevwa nou." Nou vini lakay yo. E se nan yon zòn, tout dlo kontinye anvayi zòn nan. Men sa yo fè yo menm, yo ranje kabann nan pou nou, petèt nou kat ki te ale. Yo ranje kabann yo pou nou. E sa yo fè, yo pran yon nat, yo mete l atè a. Yo menm, yo chwazi dòmi atè a, e yo menm, yo bay nou kabann pa yo. Byen ranje, byen bèl. Nou te twò alèz, nou te twò kontan. E sa te just vrèman touche m. E sa rive m plizyè, plizyè fwa. E m konnen si nou se Ayisyen k ap tande sa, sa just yon bagay nan kilti nou. Men pou mwen menm, kòm yon Ameriken, sa pa nan kilti m. Si sa ta rive nan zòn pa m, Etazini, se kòmsi moun t ap resevwa w, wi, yo t ap kontan pou resevwa w, men yo menm, yo ap ranje yon plas pou ou atè a, oubyen yo ap fè yo dòmi sou yon kanape, yon lòt bagay konsa. Men yo menm, yo p ap ba ou kabann pa yo pou ou dòmi ladan l, pou yo menm yo dòmi atè a. Sa just, sa fè yon gwo enpak sou mwen lè m te wè sa. E m te wè sa anpil fwa. Li vrèman bèl. Twazyèm bagay mwen renmen kay Ayisyen, se Ayisyen gen yon bagay ki rele inovasyon lakay yo. E sa sa vle di, se lè yo konn fè yon bagay kreyativman, oubyen ou rezoud yon pwoblèm avèk kreyativite. Pou egzanp, si yon machin an pàn an Ayiti, yon moun, menm ke li pa gen edikasyon, menm ke li pa fòme pou li ranje yon machin, l ap fè yon jan kanmenm pou machin sa ranje pou li kapab kondwi l. Men, isit, si w pa konn sa w ap fè, se tann yon bòs vini oubyen rele yon moun pou vin ede w ki vrèman konnen sa yo ap fè. E ou just wè sa avèk anpil bagay. M konn gen yon revèy, m te pote yon revèy nan Ayiti. Lè m rive Ayiti, m wè li pa mache. M fenk achte l, m di, enbyen, sa pou m fè, m ap just jete l, paske sa se kilti m, se jete bagay la ki pa bon, achte yon lòt, oubyen peye yon moun pou ranje l pou ou. Men nan Ayiti, moun fè yon fason kanmenm pou yo ranje bagay yo. E m just, sa vrèman enpòtan. Katriyèm bagay, mwen ka di m pi renmen kay Ayisyen, paske prèske chak jou sa rive m lè m ap viv Ayiti, se jan Ayisyen vle ede w. Nan nenpòt sitiyasyon, nenpòt jou, li just, kòman m ka eksplike sa? Ban m ba nou kèk egzanp pou nou ka pi byen konprann. Sa fè yon ti tan, m te konnen yon pastè ki te soti nan zòn Ewòp. Li te vini, li pa t konn twò vin nan Ayiti twò souvan. E lè li te vin Ayiti, li te vini nan zòn pa m, nan Laplèn, e li te achte kèk matla pou li pote bay yon òfelina. E pandan nou t ap pote l sou machin nan, li te di m konsa, "Ou wè, matla sa tèlman pa byen mare, m gentan konnen l ap tonbe. E si l tonbe, ou konn sa m ap fè? Tout moun ap bezwen ranje kò nou, rete nan machin nan paske m pral goumen pou anpeche moun vòlè l oubyen pran l." Ou konprann? Paske se just se sa li gen nan tèt li. Si yon bagay rive, se just moun ap pran, moun ap p ap ede l. Ou konprann? E m di, sa w ap di konsa? Nan Ayiti ou ye la, ou wè si yon bagay konsa rive, ou konnen, moun ap vin goumen wi pou yo ede w, paske yo fyè de sa. Tout moun renmen ede w, ede moun. Sitou pou etranje. M just wè sa anpil. E ou wè, sa te rive tout bon. Nou te rive nan yon kafou. Lè nou rive nan kafou a, matla tonbe atè a. Li kouri! M te menm panse li gen yon zam oubyen petèt li te gen yon ti gaz. Ou konprann, li soti avèk bagay, li prè pou l goumen. Li wè yon moun ki te bò kote nou nan kafou a, li antre nan boutik lan. Li prè pou l goumen. Kounye a, kisa moun ayisyen an fè? Ayisyen an soti nan boutik lan e li soti avèk yon kòd pou ede l mare matla pi byen pou li pa tonbe ankò. E sa te just fè yon gwo enpak sou mwen. M te twò kontan paske se lè sa li te vin konprann se sa vre. Se konsa Ayisyen ye lakay yo. Yo renmen ede w. E m te kapab ba nou anpil, anpil egzanp konsa. Men, mwen panse si nou se Ayisyen, nou gentan konprann kòman sa ye, paske sa se kilti pa nou. Nou gentan gen kèk, kòman m ka di sa? Kèk, m pa ka di l. Nou gen fason sa yo lakay yo, lakay nou. Men m just, mwen renmen tout bagay sa yo kay Ayisyen. E mwen espere nou renmen tout bagay sa yo lakay pa nou oubyen lakay vwazen nou. Donk si nou chanje, en, kisa w panse? Si n sispann goumen, di m kisa w panse? Si nou fè lapè, frè m, kisa w panse? Si w pa tire sou frè w, di m kisa w panse? Si nou viv nan lanmou, en, kisa w panse? Si nou met tèt ansanm, di m kisa w panse? Si nou depoze zam, nou pa fè san koule, nou sispann kidnape frè n, di m kisa n panse? E ou politisyen, kisa w panse? E nou menm jounalis, kisa n panse? E nou menm atis, kisa n panse? E nou menm ki nan geto yo, kisa n panse? E nou menm frè kretyen yo, kisa n panse? Ou menm ki vodouyizan, di m kisa w panse? E si nou fè yon sèl pou n mache sou wout chanjman, ou menm k ap tande m la, kisa w panse?